pase laba. Ki wè misye pase laba. Misye pa vle kote, misye pa wè kouman. Ane nan ka monchè. Kòman dyab la? Nèg la pa byen rekonèt mwen frè, nèg la pa byen rekonèt mwen. Pa gen moun? Bonswa. Bonswa cheri. M ka ede w? Wi, se sè Rose ki te vizite m. Li bezwen moun pou travay, m te vin kote w. M pa konn si w ka ede m silvouplè. Anben ok, pa gen pwoblèm non, m pral pale avèk mari m. Ok, dakò, m ap tann ou. Anben ok cheri. Cheri! Cheri! Baby? Yon de demwazèl travay la k ap mande pou ou. Oh, bon pa fè l antre, pa kite l deyò, fè l pase non. Ale non cheri. Ou ka chita wi. E kòman ou rele menm? Non pa m se Tata. Ok Tata. E mwen bezwen yon moun pou travay nan kay lan, se pa moun ki kale kò, koute sa m di w, e se pa moun ki mete kò l nenpòt jan, paske kay la se kay kretyen li ye, n ap priye, paske w konnen satan se bèt ki frekan. E paske lòt demwazèl ki te la, li te fè m pale anpil, li te kale kò l anpil nan kay la. Èske w konprann? M pa vle nenpòt jan, kale kò nenpòt jan w ye, paske nou gen vizit pastè k ap antre la, sè levanjil, dam misyonè, èske w konprann? Nou pa vle nenpòt bagay nan kay la. Bon, pale m de ou non. M jis bezwen travay, m gen 4 timoun pou m ka ede yo. Bon ok, ou abitye travay ka madanm deja? Wi, m abitye travay ka madanm deja, e sa m fè pwouve. Anben ok, pa gen pwoblèm, vini pou m al montre w chanm nan. Cheri! Baby? M pral montre demwazèl la chanm nan wi. Ebyen, ale non. Men chanm nan wi papa. Depoze valiz la pou m pral montre w chanm nan. Ebyen ok, mèsi madanm. M ale. Men chanm nan wi. Ebyen ok madanm. Ebyen ann ale non, m pral montre w kwizin nan. Men kizin nan, wi, pou lave veso, pwòpte, byen nòmal, tout bagay byen pwòp la. Ou tande sa m di w? Fè tout travay byen pwòp, san pale anpil. Wi, manman. Ou tande sa m di w? Wi. Ebyen, oke. Dakò. Ret lakay mwen mesye. Malia e ri sèlman n fè m ap ri. Malia tèlman jouda, plere vin frape pòt kay mwen tout lasent jounen se yon youpi youpi, bagay youpi avèk kouzin, sesi sela. Kounye a la ou pa bezwen wè la, li gentan lakay mwen vin frape pòt kay mwen. E tandiske mwen menm m gen afè pa m m ap regle. Malia chita la se fè jouda tout lasent jounen. M santi m nan bout avèk Malia, m pa konn kisa pou m fè. Franchman m pa konn sa pou m fè non. M pap ka ret kanpe la non. M genlè pral lakay mwen. Siman m ka kwaze a manzè. Frè Abel, kòman nou ye nou? Bon, ou konnen nou la, n ap priye, n ap fè travay la. M kontan, m kontan wè nou, demwazèl. Trè byen. Kisa nou bwè la menm? Bon, kòm dabitid, nou apèn sot lakay la, nou anfòm wi. Oh, nou pa bwè anyen avèk mezanmi? Non, ou konnen, jou pou n bwè a, li la. Li la kanmenm, men pou le moman la, nou anfòm. Sa ki enpòtan pou mwen la, pastè Abel, e mwen byen kontan wè madanm lan byen bèl, gras Bondye sou nou wi. Bon, gras a Dye, gras a Dye, Bondye beni nou. M kontan wè sa, m kontan wè sa. Monchè, m avè nou p ap twò rete. Se fason pastè a t ap pale ansanm avèk mwen fè m santi gen kèk bagay ki pa mache. M jis te di pastè a fòk mwen wè w pou nou kapab aranje tout bagay sa yo. Paske, daprè jan pastè a esplike m, genlè gen kèk ti bagay ki manke. Fò w ti esplike m bagay sa a. Bon, pastè, ou konnen la chair est faible. La chair est faible, ou konnen. Men apre sa, afè a trè byen, pa gen anyen. Men, pa bliye m te di pastè Abel, la chair est faible la, se vre. Men alaminit ke ou konstwi, ou bati tout sa w ap fè sou lapriyè, w ap gen viktwa sou lachè. Men alaminit ke w fay ou manke lapriyè, lachè ka gen viktwa sou ou. Alò se youn nan bagay ke m ta renmen nou priye pi fò e nou ini nou nan yon sèl kominyon, menm jan Jezi Kris te fè l avèk disip li yo, jis pou nou kapab pote viktwa sou lachè. Bon, sa se li menm nou kòmanse sou li, n ap kontinye sou li. Sa nou p ap fè bak ladan l, nou pa de lapriyè, se pou rezon sa, de pafwa, an atandan ke nou wè nou ta anvi febli, nou chèche èd. Paske san èd, se poutèt sa yo di, men anpil, travay pa lou. Kidonk, n ap fè travay, nou kòmanse fè travay, n ap kontinye fè travay la. Ekselan, pastè Abel. Bon, mwen menm, mwen p ap manke ede nou lapriyè. Non, bon, sa, e nou rete kwè ke nan non Jezi n ap pote viktwa. Ebyen, pastè. M kontan wè nou, wi. Monchè. Demwazèl. Trè byen. Ebyen, pastè, kòm ou gen pou vwayaje, anvan ou vwayaje, ou lè w retounen, n ap chita, n ap chita pale. Ebyen, pastè, mèsi anpil pou tout. Akonpaye madanm ou byen nan wout la. Pa fatige w, m ap fè sa. Yo, m te ta pèdi pye sa nèf wi, jan m te wè pye sa ye a. Sa bon, ou konnen menm. Fòk pye a ta bon kanmenm, men verite gen yon verite. A, ou konnen bagay. Misye a la pou tout moun menm. Misye gran anpil menm, ou konnen bagay. Si pye misye sa ka geri, Bondye gran. Antoulèka, bay, m ta swete ke ou chanje tou menm. Men m ap jwi lavi m toujou. Jwi lavi, m jwi lavi m toujou. M konnen gen Bondye, men fò m jwi lavi m toujou. M pa ta renmen e lè m gen pwoblèm pou m konnen gen Bondye. Nan m konnen gen Bondye. Jodi a ou kontan reyalize. Sa m t ap tann. Ok. Mwen vrèman kontan sa. Ou vrèman kontan? Wi, anpil. Sa m t ap tann. Mwen raple m depi m ba w nimewo m nan. Ou pa janm rele m. Ou pa janm rele m, so m pa konn poukisa. Non, ou konnen, m t ap tann pou m te ka rele w, paske ou konnen se lè pastè a pa la, m ka rele w, paske ou konnen pastè a la, pafwa m pa kapab pran telefòn toutan. Bon, jodi a ou wè m, men nou nan plaj la, so, se yon pwogram m te gen, m te vle. Se yon pwogram plaj, a yon ekip moun, so, m ta pral enjoy nan bò. E m te vle, m te ka pale avè w, m vin avè w. Ah wi, se sa m t ap tann. E avan tou. Cheri, poukisa nou pa t pran kote lakay la pito? Poukisa se la ou mennen m? Donk ou konn rezon an deja cheri. Imajine w nou gen dwa chita konsa n ap pale, epi voup madanm ou parèt piske li konnen kote kay lan ye, kote w rete egzakteman. Bon, se sa w konnen ki pase. Ou konnen m fèk sot pran echèk. M pè, sa vle di m kòb kay la la, mwen pè kòmsi pou m al livre m nan sitiyasyon ankò. Men m kanmenm m ap aranje sa. Bon, donk n ap pran pasyans, kòm ou vle pran pasyans, ou vle swiv, donk m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. N ap pran ti pasyans, lè ke w deside annik fè m konnen, epi m ap pou m ka ranje afè m, pou m ka mouda m al jwenn ou. Ebyen ok, men n ap pran yon ti randevou ankò epi m ap fin fè w konnen kijan n ap aranje sa. Men ki kote w panse w ap mennen m, ou di m w ap pran ti randevou. Ou pale de pastè. Ki pastè? Pastè a se mari w? Wi, pastè Abel. Pastè, oh, pastè Abel. Pa ban mwen sa. Paske se afè legliz li regle, li pa gen tan. Ah, li pa gen tan. Li pa gen tan pou mennen w soti, mennen w nan. Non, li pa gen tan menm pou l mennen m menm, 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 menm. Okontrè, mwen jwa, m kontan paske m pa t ka jwenn bagay sa yo fasil. Men w ap fè de menm, mwen plezi m kanmenm. Bon, m pral ba w plezi, cheri, kòman? Pa gen pwoblèm, se sa m ap tann. Apre plezi plaj sa, ki plezi w vle m ba w ankò? Cheri, m ta renmen w mennen m nan paradi, pase bagay sa yo. Nan paradi? Wi. Paradi. Lè w pale de paradi, ou fè kè m kontan. Wi, paradi, bon bagay. M konnen gen paradi, se ou menm, mwen menm, nou de a ki la. Pa gen moun ankò. Se sa menm, m ap pale. Epi? Se paradi sa menm. Ah bon? Pa gen pwoblèm. Gen n ap fè sa nou se sa la. Bon, se ou menm ki gen pwogram nan, se ou menm ki konnen, men se pa lè ou di sa, pa gen pwoblèm, m ap toujou la pou ou. N ap pran yon ti randevou bò Jumbo a, pou pi prè cheri. Bon, sa w panse, nou pran ti jou a, n al rilaks nou, nan ti lanmè, n al pran plezi nou. Trè enpòtan cheri. Wè, nou m panse l pa t ap bon paske w gentan chwazi Jumbo, mwen m wè lanmè a t ap pi enpòtan, t ap pi bèl. Pou n al pran plezi nou. Dakò cheri, li trè bon. Bon, n ap pran randevou a bò Jumbo, apre sa nou prale nan lanmè a. Bò Jumbo, nou pa bezwen pase bò Jumbo. N ap jis pran randevou epi dja n ap vin nan lanmè a dwat. Bon, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok, dakò. Dakò cheri. Donk m prale, fò nou ale wi, paske ou konnen nou pa ka rete anpil, lè a fin depase. Ah, ok, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok, dakò, m te kontan wè w wi. Ni mwen menm tou chouchou. Ok. Sèlman cheri w ap ekri m apwopozisyon, m pa konn kòman m ap reponn ou. Non cheri, pa gen pwoblèm. Depi w wè m wè a, mwen menm depi w di m men kilè pou m rele w, kilè pou m rele w, men kilè m pa rele w, m ap fè l. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm, se yon plezi mwen, m te mennen w la wi. Mwen menm tou cheri. Lè a jwa. Lè a pa mwen, mwen prale. Pa gen pwoblèm cheri. Ale. Ou di m sa ki la m pa wè. Men la piti. Sa k ap fèt la menm? M gen lontan m pa wè w wi. Ah, ou konnen, nèg la, nèg toujou menm. Bon. Ap pase. Bon, kote manman m foto nou menm. Ah, monchè, men ou konnen gen karantèn bagay, nèg yo, nou tout poze lakay, pa gen anyen, men apèn la, m gon patwon m la, l ap jere m yon ti djòb la, men ou konprann? Men ou konnen, nou pral rilaks nou la pou nou wè kòman bagay ap tonbe. Monchè, m byen kontan, paske nèg tout anba karantèn, men m byen kontan pou misye sa. Ah, mwen menm tou, mwen menm tou, paske m gen lontan m pa wè nou mesye, nou ki bò nou ye konsa mesye? Ah, ou konnen men, m nan lari a, men m toujou konnen wè nèg pa ka rete nan kay, men nan lari a. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, men ou konnen, brase m ap brase bagay la, ou pa pran bagay men. Ou pa, se pa pran bagay. Ou pran bagay, non. Respè, men. Ah, ah, sa rele zo devan, zo devan. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sa. Yeah, yeah, yeah. Kòman w ye? Mwen byen cheri, mwen la m ap fè limena. Oh, jan m te bezwen pitit pou m te esplike w pitit. Di m non, ban m di. Ki travay li ye la, ki kalite travay? Travay kay madanm pitit, ki travay ou konnen gen ankò? Tèt chaje, sitiyasyon lavi w ap travay kay madanm. Oh, ou konnen pitit, depi oblije depi w gen pitit fò w travay. Tèt chaje. M te gen pou m ba w zen pitit. Vi ke m ap travay kay madanm pastè pitit, depi m rive konsa pastè ap gade. Ebyen, pwoblèm w ap bay. Mwen cheri, e limena m ye, sitiyasyon lavi m fè m al travay kay madanm pitit. Oblije, depi w gen pitit. Ebyen, m ale. N a rankontre? Nan wi bebe, m a rele w. Dakò cheri. Ah, cheri, li toujou nan tèt mwen, paske pou a entansyon mwen misye pase a, misye kapab wè m. M panse l pa wè m, men sa ka rive l wè m. Antouka, pale de bagay sa twòp. Se moman pou nou jwi lavi nou, ou konprann? Wi, m konnen sa, men. Moman nou la. Wi, men sa toujou, li toujou nan tèt mwen, cheri, li toujou nan tèt mwen. Lè w pale bagay sa yo, ban m pwoblèm, ok? Bon, m pa konn sa m fè nan ka sa ankò non. Ban m di w, ou wè lè m ansanm avè w, se tan pa m nan pou bon mwen, ok? Bagay Dayou pa dwe enterese w, ok? Ok, m konprann. Men wa imajine w, jan bagay sa vini la kounya la, m an dout. Ann jwi lavi nou tande cheri, dayè kote nou ye la pa gen pyès moun k ap deranje nou, ok? Dakò avè w cheri, ok, pa gen pwoblèm. M swete pa gen moun k ap deranje nou. Kiyès ki ka deranje nou? A m pa konnen. Nou lib kote nou ye. A ben dakò cheri, pa gen pwoblèm. E sa m renmen, m renmen lè m bò kote w. E pou sa m sakrifye m ki fè m fè w vin lakay mwen. M renmen lè m bò kote w, lè m bò kote w m santi m ap viv cheri. Oh, youpi.